Oh. Talè, ou pa konprann. Frape madanm mwen konsa non. Stop cheri. Ou tonbe nan siveye m kounye a wi, se pa vre? Kòman w fè konnen e la m ye? Kòman w fè konnen se la m ye? An kounye a w tonbe nan siveye m, ou konn sa ki. Lè w rive lakay la w ap sèlman pran rad ou epi w ap sòti. Ou tande sa m di w lan? Talè baby. Sa m serye. Poze cheri, poze. Sa misye ye pou reponn kesyon an? Fè m reponn kesyon an non. Paske m wè kesyon an pa valab e sa k fè m pa reponn li. M ka poze w kesyon? Epi kisa k genyen ankò? Kesyon w pral poze m frè m? Sa w ye? Yo, m pa wè w gen dwa poze m kesyon sa non frè m. Serye bro? Oh, plis ke serye. Gaël ban m di w yon bagay. Depi lè w, depi w wè lè nou te rive nan pwen sa. M sonje dènye fwa lè nou te sou kabann nan m te di w m pa fè w konfyans Gaël. Dènye fwa lè w te di m konsa w te vin achte kabann ou menm a sè w la. E la wi m te jwenn telefòn ou an Gaël. Jodi a w vin achte kabann ou pa mwen. Ban m di. Sa pa enterese m cheri, sa pa enterese m ok, sa pa enterese m. Ban m di w yon pawòl. Pa gen pwoblèm. Wè rad mwen yo m ap pran. Wè kay ou a, wè kay la m ap sòti. E m swete mesye pa okipe w. E m swete w gon bon vi avè l. E m swete malè pa janm rive w. Mèsi, m resevwa tout sa w di yo. M resevwa tout. Pa manyen tèt, oh! Oh! Bon, m frekan li ye cheri. Apa misye tire bagay mwen nan tèt mwen. Sa l frekan wi cheri. Okipe vagabon an. Mawozo a. Li pa menm ka okipe fanm menm epi l ap vin mache dèyè fanm. N ap fini tou, n ap fini tou. M pa konprann jan misye ap pale avè w la menm depi talè a. Misye vini, sa misye ye pou ou. Depi gen de bagay pou mwen, m pa ka konprann yo jan ke misye ap pale a menm. Ou ka pran, ou ka fè yon ti esplike m? Cheri, sa pa enteresan, ok. Se ou menm m genyen, ok. Se ou nan vi m pou le moman. Ou wè misye, tout m te nan kay ansanm avè l, men li gen bon lontan se ex mwen li te, ou tande? Se ex mwen li te. M konprann sa w di a, men jan misye ap pale a, m pa konprann ditou. Ah, kite mawozo a, ok. Se konsa l t ap toujou reyaji, l pa t ap gen lòt reyaksyon ankò, tande? Se avan m ye cheri, ok? Ok cheri, bagay sa m pa ta renmen repwodui ankò menm non. Non, anyen p ap repwodui ankò. Paske non sèlman m pral mete l deyò, e m p ap gen aksè nan pale ansanm avè l ankò. Ok cheri. Sa k pase? Kòm nou fè yon pakèt tan la, nou prale wi. Non, m ale cheri. M gen djakèt m ap mete sou mwen. Ok, m gon kesyon m poze w cheri avan m antre lakay ou. Pale avè m non cheri. Donk si mari w vin jwenn mwen anndan, sa k ap pase menm? Se kounye a la cheri devan ou tande m di konsa se rad li yo l ap vin jwenn deyò a ankò. Wi, wi m tande sa. M te mete l deyò deja. Wi cheri, m tande sa se vre men. Ou konnen ou mete nèg la deyò ou pa konn ki reyaksyon nèg la ap genyen. Ah men li pa gen okenn reyaksyon. Dayè li pa gen priyorite pou l antre anndan ankò. Menm si misye vin la, misye ap fè erè m ap. Ou konnen, ou konnen. Ah cheri, poze w, poze w, poze w. Ok, m ap jere tout bagay, pa gen pwoblèm. Ann ale, ann ale, kay pou ou jodi a. Ale. Ann ale cheri. Kay pou nou jodi a, n ap byen pase. Ouch, Jezi. Pou jodi a. Sa fè lontan cheri. Sa fè lontan. Pou dat nou ansanm, premye fwa sa rive. Ebyen, konnen yon tan pou chak choz. Eklezyas di sa. Kite mwen sèvi w cheri. Oh. Ya, m te cho anpil wi. Non cheri, ou te konn ki rad m t ap mete jodi a? E pa met menm koulè rad avè m. Oh, m sezi wi, gade zye. Mwen janm wè sa. Kèt, de jou an jou nou ap vin pi bèl. Ou depanse pou sa cheri. Depi lè w antre nan vi m bèl konsa. Ou bèl konsa, ou pa t janm regle anyen pou mwen. Lè w gen yon bèl fanm nan men w menm, ou oblije depanse. Antouka. Sa m ye. Ebyen chita non cheri. Sa ye? Gade madanm nan. Bon, a kisa m ap panse la cheri? Si misye ta vin wè m sou kabann li an menm. Ah cheri, lè fini pòt la fèmen, e mwen menm ki gen aksè a ouvri pòt lan ba li si l ap vini, ou konprann? Men, de tout fason, se deyò l ap rete. Kè m ap bat anpil la. Mwen pou wè, mwen pou wè. Ah cheri, bay vag. Twòp bagay. Koute, gad, kouche, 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 tande, kouche pou repoze w, paske ou sot mache, ou cho. Ya, cheri. Fè ti van pou. Oh, amou, m pa santi l menm, cheri. Ah, m pa gen anyen la pou m ta fè. Kisa w vin fè la? E kwè m konnen m te di w konsa e devan w ap vin jwenn rad ou. Alèz men m pa vin jwenn yo devan. M vin pran yo Gaël. Cheri, e kote ti mari a pral vin la? Pran yo pou ale, pran yo pou ale. Gaël. Pran yo pou ale. Banm poze w kesyon. Vi pa w a vi pa m se kiyès ki pi enpòtan pou ou? Sa pa enterese m. Sa w ap di m nan la pa enterese m. Pran rad ou yo pou ale. Gaël, m ap pran yo. Mwen vin pran yo non. Yo chita la m ap. Kòman? Ou goumen avè m pou nèg ou a. M pa goumen avè w men se ou menm k ap bat kò w. Ou goumen avè m Gaël pou nèg ou a. Se ou menm k ap bat kò w. Li pa t tire kou sou ou non. Sa m di w, w ap mouri. Non, non. N ap mouri. Oh, apa misye ap menase w cheri. Sa yo. Sa pase cheri. Bon e kò w di nou te mete misye deyò tout bagay. Ya m mete l deyò men m pa t konn si l t ap vin antre la non. Chita cheri. Se pa pou anyen la menm, se pa lakay misye m te vin la menm. M t ap tiye misye la wi. Cheri poze, poze. Se fè m gentan nève la wi. Mwen osi m gentan nève. Cheri ou genlè enkyete w pou sa k sot pase a. Ah, m oblije cheri, paske m pa t atann si bagay la ta vin pase konsa. Okontrè cheri, se yon bon okazyon pou nou ka viv ansanm. Ou pa t swete sa? M te swete sa men m pa t vle konsa li te pase. Ah cheri pa enkyete w. Non, nou pral byen viv nou nan kay la, ok? Ah, dakò, ok. M t ap tann sa lontan. M te vle pou vagabon sa te soti nan kay la epi pou m te viv a mennaj mwen ke m renmen anpil la. Se sa, sa k pase? E kisa cheri, n ap viv ansanm. Lòt semèn nan nou pral gen yon timoun ansanm. Ou pa swete sa? Sa m ye, granm maten sa. Kòman granm maten sa? Jis kounya menm m pa ka kwè Gaël mete m deyò nan kay sa mesye. Mwen pa m pa wè pou kiyès non plis Gaël mete m deyò nan kay la mesye. Franchman. Lè w pap travay isi w ye isi w ye mwen konn si Gaël ka pran m li mete m deyò mesye. Mwen gade lè li m nan lari mwen. Di m non cheri, kòman granm maten sa? M pa konprann non. Cheri, m pa ka, m pa ka fè pitit granm maten sa vre non cheri. Ou sonje lè m te premye rankontre ansanm avè w, ou te di m ou bezwen 3 timoun, ou sonje sa? Mwen menm ki te di sa. Oh! Ou vre se ou ki te di m sa cheri. Pa pale m de nèg konsa ok. Ann pale de pwojè nou avni an. Ebyen sa pase a, kòman ou ta renmen pou n al voye foto devan nou, kòman ou ta renmen, kòman, konbyen pitit n ap fè bagay sa yo? Ah bon, ann panse pou lòt bagay pito. Oh mwen tout ladann, tout ladann. Ou konnen m gen 3 deja. Byen ke mwen menm mwen gen youn tou. Sa vle di fòk nou fè youn ansanm avè w kanmenm. Ann panse pou lòt bagay toujou. Ok, kisa? Sa ki esansyèl la, e fè, e fwaye a si pa gen timoun li pap bèl. Ok, n ap panse pou sa men poko kounya. Ok? Ok. Sa va fini cheri. Talè, m pa konprann sa w ap di m yo. Serye, m pa ka fè grann. Talè, ou fè m konnen ou granm maten sa. Sa vle di si m ansent pou ou, ou p ap, sa w ap fè? Bagay la vin konplike, cheri. Kòman l ap vin konplike? Ou serye? Byen ke m ap travay vre, men. M poko prepare pou sa non. Bonswa. Oh, bonswa, kòman ou ye? Mwen anfòm, e ou menm? Ou pa pè lannwit, w ap mache lè konsa? Non, m pa pè. Se pou sa. Non, paske m wè w pa t kwè w ap mache lè konsa. Non, m jis ap mache. E m ap pase la, m wè w kanpe la, m di bon, m pi gen pwoblèm. Wi, vrèman, mwen gen. Mwen ka ede? Ou pa vin pou mwen? Franchman, m pa konn kay. M serye wi. Ese. Kòman ou ye? Ou byen? Kòman ou rele? Lania. Lania? Kote ou pral lè konsa menm? M ap fè ti mache. Lania, ou pa fè. Nou gen yon pwoblèm, se vre, men pwoblèm nan anpil. Ou tande? Non, eseye, w ap wè. Non, de tout fason, ou saj anpil, anpil, anpil. Men ou pa ka ede m, ou serye? Non, jis eseye epi w ap wè. Non, ban m di w. Yon pwochèn fwa, tande? Non, eseye. Non, yon pwochèn fwa. Dakò? Non, talè. Nou mèt kontinye ale, tande? M kontan pale avèk ou. Non, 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 kontan ale. Bòn nuit. Dakò, pataje. Tande misye. Yo menm, m sezi, m sa k pase menm? Monchè, te gen rezon, sa k pase? Shit, man. Yo, m di w bagay men. Gen bagay se lè l rive w baz. Se lè yo rive w menm pou w konprann kisa k lavi. Yo, wè ou menm ou gen pwoblèm, m gen plis pwoblèm pase w. Kòman w gen plis pwoblèm pase m? Ban m esplike w. Ou sonje yon fwa ou te wè m anba yon lapli, ou te mande m sa m ap fè la, poukisa m ap ranmase bal fè. Tout bagay sa yo se pou Gaël. Ki Gaël? Men fò m di w menm. Fò m di w menm. Non, m tonbe nan kaka nèt. Non, m sot kwaze avè l talè a. Ebyen, bon, kòm Gaël ap pran pwoblèm, ou pa tou pran l. Yo! Men se blag la fè wi men. Yo, sensèman, m pa ka, bon, tank m pa menm mete distans nan kè m pou bèl ti sexy konsa. Baz la nou pale sa nou gen. Gaël on gwo bout, on gwo bout bagay yo pa pran nèg sa bro. Baz la nou pale sa nou gen pou nou pale. Yo, m pa t janm panse Gaël ta fè sa la. Se kwa? Franchman men. Sa w eksplike m nan egzakteman rive m rive m jwenn li kouche sou malandren an vre. Ki sou ki nèg? Kouche, kouche, kòman kouche? Kouche baz, ou konn tande kouche, kouche baz, Gaël goumen avè m nan. Bon sou laplas sa pa gen kay. Gaël mete m deyò baz. Gaël di m pran rad mwen soti. E kote w ye kounya kote w anba pon w ap dòmi kounya? Baz, ou poko konn anyen. Lè m kwaze Gaël sou plas la. M wè l. Li kouche sou nèg la, l ap pale, m pa t gentan tande baz. Non, lè w di kouche a, moun nan ka kouche, sa ka rive l ka gen kèk doulè, kèk kranp ki kenbe l. Ki kranp? Patnè a chita, Gaël chita sou li. Kouche sou li. Lè m parèt, m wè yo, m di Gaël sa w ap fè la? Woy, Gaël pase misye dèyè men, li pran devan. Li di m mete m deyò. Sa k pi rèd la, m pase m al chèche w, m pa wè w menm. Rive m rive lakay la, m jwenn misye sou kabann nan baz. Ki kabann? Lakay la. Ah, monchè bon. Bon, jan mwen ap redi lan solèy. Nwit kòm le jou, brother. Or kabann ou achte a, e? Sa k te achte kabann nan? Wa Gaël ki te achte l oswa Gaël ki te achte l? Ki Gaël? Gaël ou jwenn mwen lakay mwen, wi, baz. Anpil mete w deyò nan kay la menm. Ah, monchè, genlè manman w te ba w brother tache. Bay, se pou gon kay menm pou fanm pou mete deyò. Kisa sa vle di? Lè de chèf pou ou menm. Yo, ou pa Ayiti, baz, non. Ou pa Ayiti la non men. Nenpòt sa m fè Gaël y ap mete m nan prizon baz. Men yo p ap konnen si se li ki te antò non men. Fout salòp an nou vle ankò yo fout nou kout fè nou fin ap politik an ya konnen se ti bele ki fin Baz m p ap fè Gaël mechanste non. Men Gaël ap peye sa kanmenm. Ou konnen wi. Ann fè jan nou konnen pou nou okipe sa tande. An palan de sa tou, ou pa pandan w pase nan kèt la, ou pa tande yo di yo men kote moun ap pran Baz, ou p ap janm di men kote, ou panse vòlò sa yo ta al fè bagay pou moun konnen? Sou radyo, swa sou televizyon, kèlkonk, ou ta ka pase kèt reklam menm. Brother, an nou fè jan pou nou okipe sa, ou gen sa w ap fè. W ap rele kounya kot telefòn ou? Men kisa w ap travay menm? Ah chérie. M poko ka di w bagay sa. Kòman w poko ka di m nan? Paske m poko ka di w sa menm. Kòman m gen yon mennaj l ap travay pou m pa ka konn nan kisa l ap travay? Travay la ban m kòb se vre, men m poko ka di w sa. Antouka, m ap tann lè ou prè pou w di m nan. Men afè w ap di m konsa o sa t ap konplike si m ansent pou ou a, retire sa nan men w. Ou t ap pran pitit la paske se pou ou l ye. Men pandan w ap pale la cheri, pa di m ansent ou ansent non. M kite sa cheri. Non, ann kontinye, ann kontinye. Ok, e si m ta ansent pou ou? Si m di w wi, kisa w ap fè? M p ap fè anyen, men m pa ta swete sa rive vre. Oh, m pa swete sa rive sa. Non, m pa ansent. Ok. Kisa w ap fè menm? W ap rele, w ap rele tout afè yo. W ap di yo ou gen kòb la pou yo. Ki kote pou yo vin rankontre kòb la? Wi. Ki kote pou. Gen may, te menm poko fin dòmi sot dè. Kòman? W ap rele, w ap di yo ou gen kòb la pou yo. On plan, on plan. On plan. Ou pap bay ki kòb, ou pap bay kòb. Nèg yo pull up sou nou, nou bay kòb sa. Ba se pa vre, nou pap rive, nou pap kite yo wè nou monchè, pou nou ka wè kiyès ki pral vin nan blòk la, ki ap vin chache kòb la. E kèlkeswa moun ki vini an nou tou kenbe l. Nou pap kenbe l. E sa la. N ap mennen envestigasyon sou moun sa pou nou wè ki kote l prale, si kote l prale a se la. Bon nou rele a, men se li k ap vin dèyè kòb la. N ap tounen rele menm patnè ankò, n ap di konsa nou pap ka vini. Twòp pale man, sa w di a li enpòtan. A wi. Ou di m rele l di nou gen kòb la. Wi. 50 000 dola. Ki kote pou nou depoze kòb la pou nou? Ye, ye, sa gen la? Kote nou kite bagay la? M pa konprann. Ki bò nou di? Anben, sa w gen la cheri? Anben cheri m pap ka rete non, de tout fason m pap ka rete non. M ale men. Ou pa gen lespri mwen. Vòlò sa yo pa gen pasyans non baz. Fò m di w twòp radòt pase m. Sa gen la menm? Yeah, tande non, m se tonton Stacho. M gen kòb la pou nou wi. Pa yon afè pou nou ankò. Kòman n ap fè pou nou resevwa kòb la sèlman sa m di nou m gen kòb la pou nou. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Yo menm k ap ban m la. Yo poze w n ap bon sou ou. Baz n ap bon sou ou. Depi m di w n ap bon sou ou. Èske se yon rèv ou fè fè depi grann ou ki ba w pawòl sa? Ou konprann? Ou pral resi konn kèk. Gayou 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 Oh apa m ap rele l li pa janm reponn sa l te gen la Ebyen ok de tout fason m ale wi cheri. Mesye, piga m pran nan cho non. Byen ke Junior wè m eta sa Junior leve l ale. Wi Jezi, li ta pran nan cho mesye. Sa gen, a kiyès nou kite demwazèl la? Ah, ou konnen. Apa nou pa ka pale? Pale non menm. Se pa sa ou konnen. Konnen kisa nou rete konnen, konnen, konnen kisa? Konnen nou gen lòt bagay pou jere, se pa. Men mwen nou abiye byen fre. A kiyès nou kite l? Esplike mwen. Ret pou kò l. Ret pou kò l. Pou l kite l avèk nou. Si gen yon pwoblèm medam, m pa kache di w m p ap peye nou non. P ap gen pwoblèm k ap fè bòs la, kòman w p ap peye nou an? Bon gade sèvis nou rann ou. Oh, nou gen lòt vil pou nou pase, e pa ou avè w sèlman n ap travay. Ok, m wè nou byen fre, nou kite demwazèl la lòt bò a, epi n ap di li p ap gen anyen. Nou pa ka ret chita yon sèl kote tou non, chak jou yon sèl kote. Kisa n ap fè? Pa travay n ap travay? Sa n ap manje? M pa di nou p ap manje. Anben m pa janm peye nou? Oh! Men fòk ou konnen nou gen timoun tou. Oh! Nou p ap ka rete chita yon sèl kote, bòs la. Fò nou jere bagay yo, epi e pa avè w sèlman n ap travay, nou gen plizyè djòb nan men nou. Ah, e pou nou te di m sa, si nou gen plizyè moun n ap travay, pou nou te di m sa. Nou gen plizyè moun n ap travay. Non, e pa kesyon jere lòt moun, nou p ap kraze baz. Ok, w ap di pou te jere lòt moun. Pou nou te ban yon lòt moun bagay yo pa t ka jere. Kòman w fè se nan men nou pou jere? Se paske w konnen nou ka jere? Ya, m konn sa, se vre, men nou pa ka lage demwazèl la lòt bò a. Nou konnen gen moun ki konn ap veye sa n ap fè lòt bò a. Si yon moun antre lòt bò a, yo sove a manzè, sa n dwa di? Nou gen bagay nan men nou, bòs la. Nou gen bagay nan men. Nou gen bagay nan men nou. Si yo vin dèyè, sa n ap fè? Nou pa ka ret chita yon sèl kote. Dil la pèdi, nou p ap touche. Kiyès k ap vin dèyè? Kiyès k ap konn kote l ye? Pa bliye, manzè, manzè, ou konnen Steve? Wi. Nou konnen Steve? Wi. Ayayay. Sa Steve ye? Steve pa gen moun dèyè l pase nou non. M konn sa, men. Epi Steve pa konn kote pase. On grenn 5 misye ye. Steve pa konn kote pase. Si l on grenn 5, mwen m s on grenn 4 mwen. Gade w di w s on grenn 4 pa vre? Wi. Sista chou ta sove papa. N ap reponn avè vi nou tande. Kòman n ap reponn avèk vi nou? Wi, n ap reponn avè vi nou. M ap tiye nou toulède.